N ap di yon gran bonswa ak tout fanatik Mowo Info Plus yo. Jodi an nou pote yon bèl enfòmasyon pou ou menm. E enfòmasyon sa sou kisa li baze? Sou enfòmasyon kote ke nou pral pale w de yon bagay ki bon pou sante w. Sou yon bagay ki bon pou sante w, kisa l ye? Sèke nou vle di w semèn nan, Òganizasyon Mondyal de la Sante, ki se òganizasyon ki preyokipe l de afè sante moun lan mond lan, nou vle di w ke semèn nan, yo te revele ke moun ki konsome anpil pwodui oubyen ki konsome pwodui ki fèt avèk baz aspartame yo. Aspartame pou ou menm ki pa konnen, se yon sik atifisyèl li ye. Yon sik atifisyèl ke yo itilize nan pwodiksyon yon pakèt bagay, yon pakèt pwodui, bevraj, sitou avèk yon pakèt lòt bagay ankò ke moun itilize. Men sitou yo itilize yo nan pwodui bevraj yo. Pa egzanp, yon seri de sa yo rele Diet Coke, defwa yo di w zero sugar. Wi, li gen sik ladan l, men sik ki ladan l nan, se pa yon sik ki natirèl, se yon sik atifisyèl ke yo rele aspartame. Aspartame lan se yon sik atifisyèl yo ye, se yon bagay ke moun fè, e yon bagay natirèl li ye, otomatikman ou konnen bagay yo, depi yo pa natirèl, ou konnen trè byen yo gen efè sou sante nou. Kisa Òganizasyon Mondyal de la Sante te revele, sè ke yo di ke depi se moun k ap itilize jan de pwodui sa yo, moun sa yo ou riske pou fè sa yo rele kansè. Ou riske pou fè sa yo rele kansè. Pa konsekan, n ap di moun k ap itilize yon pakèt de ji ki fèt avèk baz de pwodui sa yo, se pa sèlman aspartame ke yo itilize nan pwodui sa yo, men gen yon pakèt lòt ankò, men yo te espesifikman mete aksan sou aspartame lan. Nou vle di w ke, kòm nou te gentan di ou, Òganizasyon Mondyal de la Sante di ke moun ki itilize pwodui sa anpil oubyen ki konsome yo anpil, pou frennen w, pou frennen w, paske pwodui sa yo, yo riske pou yo fè w fè sa yo rele kansè. Pa konsekan, nou vle di ou menm ki itilize pwodui sa yo anpil, anpil fwa ou wè pwodui yo di w yo gen zewo sik ladan l, men li enfòmasyon yo trè byen pou wè ki sa yo di w, a ki baz de pwodui, ki jan de sik ki ladan yo. Paske anpil fwa sik sa yo, wi se vre, yo di w yo pa gen sik, pito yo te di w li pa gen sik natirèl, men yo te di w li gen sik atifisyèl. Yo menm yo itilize li anpil nan milye komèsyal lan, nan milye endistriyèl lan, kote ke yo menm yo pa may, se kòb y ap fè, yo pa ke lè w fin pran pwodui an, kèlkeswa ki konsekans ke l genyen sou sante w, menm lè l ta ba w kansè demen w al mouri, w ap mouri jodi, ou y ap jwenn yon lòt moun k ap vin achte yo toujou. Pa konsekan, ou dwe pran prekosyon, moun ki itilize soda anpil, yon pakèt ji, yo di w zewo sik, yon pakèt pwodui, gon seri de pat tou ke yo itilize yo ladann, gon seri de gòm, sa yo rele chiklèt ke moun yo itilize yo ladann, yon pakèt de pwodui, pa egzanp, pwodui ke moun konn ap mete nan pen, pa egzanp, pou itilize, yo itilize yo ladann, menm yon seri de pwodui, pa egzanp, manba, yo konn mete yon seri de ladann tou, jis pou bay manba a, pa egzanp, yon gou sikre, alò ke pwodui sa li gen efè segondè sou sante nou. Nou di w ankò se pwodui sa se yon sik li ye, men se pa yon sik natirèl li ye, se yon sik atifisyèl. Yo itilize li sitou nan preparasyon yon pakèt pwodui, sitou nan pwodui bevraj yo. Pa egzanp, soda, diet coke, koka, kola, etsetera, etsetera. Majorite ladan yo gen pwodui sa ladann. N ap di w ke si w se moun ki konsome pwodui sa yo anpil, n ap di w teke fren w. Teke fren w paske yo gen anpil efè segondè sou sante w. E si posib pou w pa itilize yo menm, mye vo ke w pa menm itilize yo. Paske to ou ta, y ap gen efè sou sante w. Se pa nou menm ki di l, se pa nou menm ki di l, men se yon pakèt ekspè ki fè etid, yo revele li. Se Òganizasyon Mondyal de la Sante, kòm nou te di w, OMS, ki anonse bagay sa a semèn nan. Pandan ke yo anonse, ilèvrè FDA, US, US FDA ki se US Food and Drug Administration, yo menm ke yo di ke. pa genyen twòp efè vrèman segondè, li safe pou moun pran l, men nou vle di w ke pa bliye, se nan yon peyi komèsyal ke n ap viv, se nan yon peyi komèsyal kote n ap viv, kote moun yo, kòb lan pi enpòtan pou yo fè milya lan ke sante yo, ke yon grenn moun, ke de moun. Alò, sante w se richès ou, se ou menm ki pou pran swen tèt ou, se ou menm ki pou pwoteje tèt ou. Alò, si w se moun k ap konsome pwodui sa yo, pran prekosyon. Si w ta vle konnen pwodui sa yo, pa egzanp, kòman yo prezante sitou, n ap montre w kèlke modèl ladan yo. Sa yo se sik sa ke n ap pale w lan. Sa yo li prezante sou diferan fòm, se sik sa. Ou kapab gade l byen, se sik sa yo ke n ap montre w lan la, se aspartame yo itilize anpil fwa. Nou konn rive nan moun nan achte yon pakèt pake li met lakay ou, li di yo m pa itilize sik, epi se bagay sa l itilize nan kafe a li ap itilize, nan lèt lan se li l ap mete, nan te a li l ap mete, alò ke l pa konnen si sa a dèfwa l konn pi mal menm ke lòt sik lan ke w ap itilize an. Alò medam, mesye, m ap di w pran prekosyon nan fason jan ke w ap konsome pwodui sa yo e fason jan ke w ap pran tèt ou. Ankò pa bliye, sante w se richès ou. Si w pa pran swen tèt ou, pa gen lòt moun ki pral pran swen w pou ou. Se te Henriot te pote mesaj sa a pou ou pou Moro Info Plus. N ap di w si se premyè fwa ou branche sou chanèl sa a, n ap di w eseye abòne, konsa w ap kapab jwenn tout notifikasyon nou lè nou poste yon videyo oubyen lè nou sou yon live. Ou va pataje mesaj sa avèk tout zanmi w, si w renmen yo, ou va pataje mesaj sa avèk yo, ou va voye l sou Facebook, Instagram, tout medya sosyal yo, konsa pawòl lan li va pwopaje, mesaj li va pwopaje. Ankò se te Henrio ki te avèk ou pou Mo Info Plus, n ap di w pase yon bon moman, ke Bondye kapab beni w, ke Bondye kapab ede w ouvri lespri w pou w kapab pran swen tèt ou, sante w, e konsa n a va wè ankò yon lòt tan pou yon lòt bèl ti videyo, pou yon lòt bèl ti mesaj sou Mo Info Plus. A la pwochèn, babay, se te Henrio te avèk ou pou Mo Info Plus, a la pwochèn, babay.